Bonswa, bonswa tout moun e byenveni sou chanèl KJK Lubin an. E nan videyo jodi a, m pral montre nou 2 sekrè ki kache ant Facebook e Google. M panse sa vrèman enpòtan pou nou konnen. Pa bliye zanmi, si se premye fwa ou pase sou chanèl la, Pa bliye abòne avèk chanèl la, like e kite yon kòmantè, sa ap vrèman ede nou. E m ap montre nou 2 vrè sekrè ki kache ant Facebook e Google. Dèfwa, e medam yo gen dwa fè yon foto chat la yo voye ba yon moun, oubyen ba mennaj yo, oubyen mari yo, epi foto a vin arive pran lari. Yo ka panse se nèg la ki fè yo aksyon an ki pibliye l. M pral montre nou Aprè menm ke nou siprime l nan galeri telefòn nou, m pral montre nou kote l rete sou Google. Menm ke ou siprime l nan galeri telefòn nou, toujou rete sou Google. Paske, jodi a m prete yon moun telefòn mwen, moun nan fè m yon aksyon, si m pa t konn telefòn, m t ap vrèman cho. Paske m prete moun nan telefòn mwen, m p ap ba n manti, moun nan gentan rive lwen nan telefòn nan. Se lè m pran telefòn nan, lè m moute sou Google, Mwen vrèman sezi epi m tou fè rechèch yon ti enfòmasyon e m jwenn li, m di bon m vin pataje l ak fanatik mwen yo. Ebyen ann antre premye bagay la sou Facebook, m pral montre w si Facebook ou, ou gon moun ki konekte sou li, ou pa konnen, kòman w kapab verifye konbyen telefòn oubyen konbyen aparèy ki sou Facebook ou a. Kisa w gen pou w fè? Ou gen pou w klike sou Facebook. Facebook mwen ap ouvri. Sa se Facebook mwen. Ou gen pou klike sou 3 ti pwen an. Ou klike sou li. E pa bliye si w potko abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se KJK Lubin. Pa bliye apre abòne ansanm avèk Facebook mwen an ki se KJK Lubin. Ou ale sou paramèt. La ou toujou pran paramèt pou kapab jere pwòp tèt ou. La ou pral verifye èske pa gen yon moun ki sou Facebook ou. Wè la, m pa gen moun sou Facebook mwen, se 2 aparèy m ap itilize e yo 2 a ki sou Facebook mwen. A di yo tou di ki kote moun nan konekte. A di la, 2 aparèy sa yo konekte sou Facebook mwen an, yo Brezil. Si te gen yon aparèy m pa t konnen, kisa m t ap fè? M t ap pral chanje modpas Facebook mwen, apre m t ap tounen, m t ap dekonekte aparèy la. Sa vrèman enpòtan pou toujou verifye paske atè a pyeje. Kounye a n ap pase kesyon Google. M panse ke si w pa vle moun wè si w anliy sou Facebook, m panse ou konn ti bagay sa yo, ou dezaktive sa yo, ou konn sa yo deja, m pa menm bezwen pale w de yo. E si w bloke yon moun ou anvi debloke l, m panse ou konn ti bagay sa yo deja, m pa menm bezwen pale w de yo. Kounye a la nou pral pase sou Google pou m montre w tout sa k kache anndan email ou. Ok, ou klike sou Google. Epi wap klike anlè a, kote foto ou ye a, wap klike sou li. Dakò, lè ou rive sou li, wap klike pa anba l. L ap parèt konsa. Wap pase dwèt ou konsa sou li, epi lè ou rive la, wap jwenn se nya email ou, si w se fi oubyen si w se gason, maskilen, feminen, wap jwenn dat ou te mete a, wap wè non an. W ap wè nimewo telefòn nan. Si w klike sou nimewo telefòn nan, l ap ba ou konbyen aparèy ki konekte sou li. Wè la, si m vle m ka chanje nimewo telefòn nan, yo ban m 2 aparèy ki sou Facebook yo, se menm li menm ki sou email la. Sa vle di m kapab dekonekte avèk nenpòt aparèy mwen vle nan 2 a. M gen dwa di m ap dekonekte Samsung A20 an oubyen lòt Samsung nan, m kapab dekonekte l san pwoblèm. Repase dwèt ou ankò. Lè w rive la, w ap desann la, w ap wè l konsa. Epi w ap wè foto Google, w ap wè email ou, w ap wè Play Store. Se pa egzanp ou pral gade foto ou te genyen ou pa t janm jwenn yo ditou. Ou ka klike sou li. M pral montre nou paske m gen foto m wè la, mwen vrèman sezi paske yo pa nan galeri telefòn mwen. Se sa ki ban m pwoblèm. W ap wè m gen 2750 mesaj email. W ap wè la m vini, m genyen 45 videyo m poste sou YouTube deja. Epi m genyen 2600 imaj. m ka di foto avèk videyo, li vini 2600, pandan se tan la galeri telefòn mwen, m pa menm gen 600. Ok, si m klike sou li, ou pral wè aksyon ki pral genyen. Fòk ou fè pridan anpil zanmi m, ou menm k ap itilize telefòn ou, ou menm ki renmen fè foto chat la voye ale, fòk ou fè anpil atansyon. Ou wè la, foto sa yo, mwen vrèman pa genyen yo nan galeri telefòn mwen. Aktyèlman m gen 2600 imaj sou Google. Pandan se tan nan galeri telefòn mwen, mwen pa gen yo, si w wè n pa wè yo, ou konnen gen foto k dwòl ladan yo, Google gen dwa bloke m, YouTube gen dwa bloke m, e sa k fè m pa kite nou wè yo. Men nan lòt videyo m ap pote yo zanmi, m ap montre w kòman w kapab wè sinya email ou a sou Google. Pa bliye, abòne avèk chanèl la e kite yon kòmantè, di m kisa w panse. Pa bliye non pa m se KJ Kaleben.